Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye, sa k ap fèt? Kijan nou ye, kòman nou te dòmi mezanmi? Se yon reyèl plezi pou n avè w maten an. Nan nouvo videyo jodi a ki se 4 jen 2024. Nou kontan avè w maten an nan nouvo videyo. Kote nou pral chèche pou nou wè kòman pou nou fè kòb paske malgre nou wè bòlèt la ap fè tenten, ap fè makak. E li ka frape nou yon jou, 2 jou, men li pa ka frape nou 3 jou. E an nou di nou gen 2 jou la nou prèske pa fè gran choz. E pa gen move. Men jodi a, e se yon lòt bagay. Mwen te kwè jodi a si Bondye vle e fòk gen bagay. E n ap mande ou menm ki fèk tonbe sou paj la, n ap mande w pou w abòne avèk paj la. Aktive ti klòch notifikasyon an, dekwa se tout sa nou lage sou paj la pou w ka jwenn li otomatikman. E se yon reyèl plezi tou chak jou nan nouvo videyo nou toujou avè w. Kote pou nou voye w al pran chans ou. E byen si ke nou gentan konn kòman bagay yo ye. E sa se bòlèt, sa e bòlèt, nou ka frape konsa tou nou gen dwa pa frape. Ben maten an nou vin avèk videyo a pou ou pou al pran chans ou. E premye boul nou monte avè l pou ou maten an, nou monte avèk 49. 49 premye boul. 49 premye boul. Dezyèm boul, 15. 15, dezyèm boul. Twazyèm boul, 25. Twazyèm boul, 25. 25, twazyèm boul. Epi katriyèm boul, 02. Katriyèm boul, 02. Epi boul a soutni, boul a soutni ki se 45. Boul a soutni ki se 45. Nou gen maryaj 42 pa 15. Nou gen 49 pa 15, 25 pa 15, epi 49 79 20 08. 5 maryaj. Epi moun tèt loto yo, n ap fè tèt loto yo an 6. Moun ki ka fè loto 3, n ap fè loto 3 yo an 6. 649, 615, 625, 645, 602. Nou gentan konnen lè m bay boul, m bay boul pou New York, Florida, Georgia. Epi moun Sendomeng yo, la primera, la suerte, toujou soutni boul ou ladan. Moun ki gentan wè videyo a bonè k ap jwe. Moun ki gentan wè videyo a k ap jwe Anguila. Anguila 10 è di maten an. E n ap toujou ka jwe, n ap toujou ka jwe nan Anguila 05 25. Nan Anguila 10 è di maten an. Anguila 9 è 10 è. Anguila 9 è 10 è. 25 05. Bye bye tout moun. À la prochaine. Yon lòt fwa. Epi ou menm ki vle fè pati VIP a, ou ka ekri nou nan +1 849 847 29 65. +1 849 847 29 65. Bye bye tout moun. À la prochaine.